sa ye? Vin frè. Sa. Ki foto? Sa foto w ap fè sou telefòn ou, m di w? Bon, m mande w ki foto w ap. Sa foto w ap fè sou telefòn ou? Se sa k ap pase pitit fi m nan la. Manman l ap fè konplomis, sere nèg pou li andedan kay la. Aah! Èske w wè de koze? Hein? La se pa moun ki di m, valè koze ap di m deyò a. Enben jodi a de je kontre manti kaba. Hein? Sa k kounye a, bon se pa sa k pou di w nèg la andedan. E mwen pap ka fè anpil rete pase mwen pral ale. Ou prale? Wi, mwen pral ale. Bon, nou pa gen anyen la pou nou ofri w non, malerezman. Non, mwen pat vini pou tout bagay sa yo. Mwen te vin wè moun k ap al fiti mennaj mwen an. Èske ou tande m? Enben ok, dakò. Mèsi pou vizit la. Dakò. Yon lòt fwa ankò. Goodbye. Ok. On sèl bagay, wè mete l deyò pa rive lwen non, epi w poko gen aksè sa non. Men, m pap fè yo wè m, men tonnè kribòt yo. Jou sa pase mal pou li. M ap egzile yo tout. E menm dyaspora sa, m tande k ap ban m pale anglè kòmsi se chat ki pran nan pise chen an, m ap pran yo. Ayayay lavi sa. Si m pa pran tabak, se kleren pou m ta achte pou m ta bwè. Yo, ou wè m pase. Sa k gen la? Ou wè m pase mwen fè w pa rele m. Non, se pa wè m pa wè w non, m lwen, lespri m lwen. Monchè nan moman an si w pa lwen, pa. Lespri m lwen, m gon bagay k ap boulvèse m. Eh, ya, kòman bagay ap vire la? Monchè gade, zanmi pa m wè sa k ap vin nan tèt la, se te yon chyen li te ye. Vide kòb sou mwen, vide kòb sou mwen, vide kòb sou mwen, vide kòb sou mwen. Gen de bagay ou tande se peye pou ta peye. Monchè m pa ka pase sa m gen la, m pa ka peye. Mwen tande fòk se yon chèk pou m ta tire pou ou. M la wi pitit, m pa sòti. Lari a cho. E a manti non pitit. Bon m anvi sòti m pa ka sòti pitit. Di m non kòman sa ka fèt non. Di m non. Ou kwè m te di konsa m konn dyaspora? Wi ou te di m sa. Kounya la, e sèlman m rete lakay la mwen menm avèk dyaspora sa lakay. Mwen vin prezante. Enben w bon moun wi manman w gentan konnen. Ba yo bon pou ou. E li menm menm ki fè nèg la pou mwen. A manman w ki fè nèg la pou ou. Men manman w sitirèz tou. Li pa menm konn nèg la menm li gentan fè pou ou. Sa k pou di son dyaspora li ye tout bon vre. E paske m gentan konnen e paske w vle ki fè w gentan konn pale. Paske m vle l poukisa m vle l la. Si m te bezwen m ta aprann. Ou pou w konnen w ap aprann. Sa m gen m pou aprann nan. Nan men lòt oubyen nan men Fabioka non. Ok, e lè li konnen ou gon lòt nèg? Se mele m. Li pap di anyen non, e papi m ki di non. Tifi bagay sa pa bon pou ou. Sa se bon jès pèlen ye wi. Mwen menm si m pèlen kite m pèlen, sa se pou mwen afè m ap. A se sa fè w banm youn. M di w pa vle ban mwen. Kounya la ou pito gen 2. Men mwen m ka gen 5 menm. E gen plen nèg nan lari a ka chèche mwen. M gen pou m wè avè w. Mwen m e sa fè m pa renmen pale avè w pito m pale avèk Tafka. Di m sa k pase, di m sa k pase. Monchè, gade, ban m monchè, gade, ban m esplike. Ou konnen lòt jou a, madam Santi, m di manman an, m di madanm nan m santi l bèl. Lè m rete la, ou konnen m jwenn madanm nan, se madanm nan andedan avèk pitit fi, avèk tout nèg andedan. Vè a fout pou kalòt! Sa w di m la? Sa vle di. Pandan m sòti, m di madanm nan konsa, m sòti. Li konnen m sòti. Lè m retounen, m jwenn madanm nan andedan kay la avèk tout pitit li. Sa w di m la? Pè a fout mwen kalòt non! Oh, pè a, ou ta rache figi m vre? Mesye Dodo, m ba ou monchè. Pè a tèlman m kontan, m tou fout pa di pè a ou. Se mwen menm ki santi nan ki pozisyon m ye la. Bon, nan moman w mèt te di m rache yon wòch lage nan estòmak m t ap lage. Twòp vyolans. A di pè a, ou, sa w fè menm? Ou pa touye misye? Ou pa touye misye pè a? Wè jan m t antre a, konsa m soti. Ou pa fè yon zak sou misye? M pa fè, monchè. An, men imajine w, monchè, m pa fè zak sou gason an. Kounye a m pral jwenn madanm nan. Pè a, ou wè sa m ap di w la? Met madanm ou chita, pral lave sant sa. Demen ka pi tris wi. M p ap di w anyen ankò. M ale. M pa kenbe l. Pa gen pwoblèm non, frè m. Monchè, m bay pran ti dlo zon isi, m basinen la. Men, basinen wi, mete disèl ladan, tande. Mete disèl ladan. N ap pale, m ap siye bagay la pou ou pou vini nan moman sa, tande. Pran strès ou pou kò w. Men ok, pa gen pwoblèm. Pran strès ou pou kò w. Pa gen pwoblèm. Ale. Hey, bon sa k pase la? Bon li menm di m fout l on kalòt. Men kon m vin bay kalòt la epi m bo machwè l ap fè mal. Nan moman la m gen doub pwoblèm. M kenbe madanm mwen andedan kay la avèk yon nèg a pitit fi m. Men kounye a lòt la menm di m fout l on kalòt. Kite m soti. Tande, tann m ap tann la pou m git pou m al avè l. Bon, l vin prezante pou ou, ou pa ka tann kounye a fò w gentan pou al nan otèl avè l. Oh. Ou konnen mwen menm ki tip de fanm m ye deja, e pa jodi a yo konn mwen. Antouka sè m, kòm se sa w vle, m pa ka di w anyen, wa degaje w. Lè l vin dekouvri ke w gen yon lòt nèg, kounye a w ap pèdi dyaspora sa sa fè, ou ban mwen sa ki isit la, ou kenbe dyaspora. Non, fò w kenbe toulede, m ap wè w, m gen pou m wè w. Men m ap pèdi dyaspora, m ap jwenn yon lòt ankò. M ap pèdi lòt la, m ap jwenn yon lòt ankò, e pa sèl mwen ki gen. Mwen, m dakò. Ye! Oh! Kòman w ye? Sitwayen, kòman w ye la? Ah, ah, non, monchè, vini, monchè, vini. M te byen bezwen w, papa. Se vre? Vini, monchè, vini. Pawòl sa pa ka vante. Gade koze. Kote w lage m konsa dirèk? Bon, m te pa manti, m ap chèche w, m pa ka jwenn ou non. Monchè, pa m kite lekòl la. Bon, poukisa w kite lekòl la menm? M te pa manti, m ap chèche w nan lekòl la. Wè zanmi yo, zanmi yo ap mande pou ou. Monchè, m. Sa ki zanmi, zanmi nan lekòl ansanm avè m nan. Y ap mande pou ou. Monchè, m p ap kite la. Sa pa pou kisa? Gon ti dam anba m non gen avè l. Manzè kenbe m avè l, pou chaplèt, monchè. Poukisa li ba w chaplèt la? Bon, e jan tifi sa te renmen w. Monchè, monchè, m retire w anba men manzè. Ah, m konnen w pa avè l dirèk, dirèk, dirèk. Si w ap fè kou pou moun, ou pa ka vle pou renmen l ankò dirèk. Sa w di a e sa? Men si w ka pran kou, w ap pran kou dirèk. Sa m vin di w la, se m ki vin ba li. Enben, di m non. Ah, e la, pa pou moun non. Li gen lòt nèg lekòl la ankò dirèk. Kòman? Hein? Te pa panse, ou konnen, m te fè 2 semèn m pa al lekòl la. Vis prezidan la, vis prezidan lekòl la. Ban m avè la, la vis prezidan, monchè. Sa di konsa? W ap konnen, w ap konnen. Hein? La vis prezidan, monchè. Se pa vre, m ap chèche w, wè m pa al lekòl la. E li te bat, li bat, li bat mwen anpil. E li konn bat gason tou. Ki fè avanse, e di m non, m pa vin al lekòl la, e pwofesè pa vin. Li bat gason anpil, wi, si w al nan travay la, fout bat ou, wi. Hein? Men li bat mwen deja. Ah, ou gentan pase anba men? Tande, mwen te fout li, menm san m bay, monchè. Enben, men sa, fwa sa manzè, fwa sa manzè, di men sa m di. Mèt de mwen menm, ok, ok, nou pa gen pwoblèm. Gade, wè, nou pa gen pwoblèm, sa w di a, m ap bay kontra. Pa pou kwa sa fè. Pa gen pwoblèm. E mwen yo rele, e mwen yo rele gate. Tonnè kraze m, li pa janm gon nèg nan zòn nan. Li mache fin bat mwen, pou nèg pa pran direktè a. Nèg kraze m nan kaka. Bonswa, mesye. Kòman w ye? Mwen anfòm. Sa va byen? Wi, mwen kiyès? Sa kòman w ye? Mwen byen. Mwen mwen te byen bezwen. Men mwen. Ou sonje m te pale yon bagay ansanm avè w? M pa bliye non. Ou pa t ban m manti la non. M t ap ba w manti, m ba w verite. Sa m konnen se sa m di w. Non, verite a se mwen menm ki konnen, men se pa ou menm ki ban m verite. Bon, sa ka rive paske se ou menm k ap viv avèk pitit ou, se lekòl m wè l, m pa konnen, m pa konnen, sa ka rive se ou ki konnen yon bagay de li, sa m konnen. Men sa pa anpeche tou si m te mande w enfòmasyon tou. Afè a, m ap fè peye sa kanmenm. M ap fè kidnapin, m p ap touye l non. M p ap touye l. M ap fè kidnapin, m ap fè yon kòb ansanm avèl. Oh, a kèl lè? Sòlda, kòman nou ye la? Kidnapè, m tande w ap pale pou kò w, sa w gen la menm? M tande w ap pale de kidnapè, de kidnapè moun pou ou? Yon demwazèl ki fè yon derespektan ansanm avè m. Sa w di m la? Derespektan. Demwazèl la derespekte m, m pote plent demwazèl la bay manman, manman. Manman goumen ansanm avè m, manman soti fè m gwo menas. Sa w di la? Kounya sa w deside fè menm? Kounya m deplase m al kote papa, m al kote papa demwazèl la. Ebyen lè m rive kot papa demwazèl la kisa w tande? Demwazèl la voye yon dlo sou li. Ah monchè, enposib monchè. Sa w di w ap touye l oubyen? Non, n ap kidnape l ann atandan. Paske m vle fon kòb ansanm avè fanmi l. Monchè. Paske m pa vle touye l rapid. Monchè ou konnen mwen m pa. Sa demwazèl la fè li pa ka mouri rapid. Ou konnen mwen m pa nan bagay sa yo. Men m gon patnè m monchè, misye kòmsi e lekòl l ale pou sa menm. W ap jis bay misye yon 50 000 dola oubyen yon 60 000 dola l ap jere sa pou ou. Mwen te bezwen yon moun konsa. Monchè, pa kouri. M ap ba w nimewo, ban m nimewo telefòn. Ou mèt mete, ou mèt mete nimewo telefòn ou pou mwen, epi m ap tcheke misye pou ou. Sa w di m la menn, e ou pa konn non manzè menn? Demwazèl la? Wi, m konn non demwazèl la. Monchè, voye, ou chache yon jan, voye yon foto epi voye. M ap voye foto, m ap voye foto pou ou, m ap voye tout enfòmasyon pou ou, pa bezwen enkyete w. Nimewo a la. Pa gen pwoblèm frè m. Ou wè depi nou fin pale la tout bagay konplè. Lè m rive lakay la m ap jis rele misye, m ap di gon kou la epi m ap met misye an kontak avè w. Paske derespektan sa li fè m pa ka kite sa pase. Wi monchè, depi moun nan depase limit monchè se mete kote. M ale kote papa l, m al pale ansanm ak, pandan l tande m ap pale ansanm avè papa l, li soti. Se la pou ta la pou ta wè pou ta wè kòman demwazèl la ye. Monchè, misye ap fin kenbe l pou l epi l ap bo manzè pou bat manzè. M ale. Soti lakay li tou wont. Pa gen pwoblèm. N ap pale tande solda. Pa gen pwoblèm, m lage pye m. Dakò. M ap tann ou. N ap pale tande. Pa gen pwoblèm monchè. Dakò. Te ka jis pase a pi pwòp. Men kounye a se mwen menm ki gen verite a nan men. Wè tout sa w te konn ap di m yo, se mansonj yo te ye. Ou wè sa m konnen an, se li m di w. Sa w konnen an se li w di? Yes. Ebyen, sa w konnen an pa vo anyen. Se sa m konnen an. Ki verite l ye la? Se li. Non, m pap ka di w. Lè la soti wa pran konnen. Byen. Ok, bat pou regle sa a pitit ou paske m pa konn anyen de li. Ebyen ok mèsi. Dakò. Pa gen pwoblèm. Lavi, piga moun janm fye pitit ou ak zanmi. Li ap di m tout sa pitit fi m nan fè, se te bon bagay. Men pou le moman koulye a, se mwen menm ki jwenn tout verite. M pa konn ki kote pou m kwè. Si pou m kwè nan zanmi an, si pou m kwè nan manman pitit la, si pou m kwè nan pitit la. Antouka, demwazèl la nan men Bondye. Bon, sa pou m fè nan moman la? Kite m retounen lakay la paske m bezwen manman an, paske sa m te jwenn ak pla men m nan fò manman an ban mwen verite a kanmenm. Demwazèl sa kite papa l kenbe l. Bon sa m pral di la kounya la mesye ap konn manti kisa m pral fè la antouka. Alo Kòman w ye Dafka? Mwen byen madanm. Epi pitit kounya m fè lide pou m al rele w wi. Pitit gen zen ou pa pase nan baz ou pa konn anyen. Papa dash, papa e, demwazèl la kenbe l pitit. Wè m tèlman sezi menm non l m pa di menm. Papa l kenbe Fabianca pitit. M te dyaspora t ale lakay li e pa de bagay non. Wi, kounye a m ap pale avè l m tande li gen pou l al nan otèl. M di lè nèg la vin konnen i gen yon nèg isit la kòman l ap ye? Humm e bat li bezwen bat mwen pitit. Mwen menm mwen mete l atè tou piti ou menm wa konnen sa wap fè. Bon papa m jwenn avèk papa l la papa l gentan ap pale lèd ansanm avè m kounye a li te jwenn mwen deja li te pale lèd avè m bon kounye a menm bagay la ankò. Wi sè m pa konn sa pou m fè. Enben ok madanm. Wi fòk nou wè wi. Humm na pale lè nou wè. Dakò ma chérie. Hey gade yon koze. Yo konnen mwen m te mande l youn li pa vle ban mwen la degaje. Depi avantyè la la sou kè m m bezwen pale ansanm avèw. Èske ou menm ou pa santi w gen kèk sekrè w ap sere Mandende an avèk pitit fi m nan? Ki sekrè m sere avèk pitit mwen? Pitit mwen pou mwen, l pou ou. Ki sekrè m ba sere ansanm avè l? Ou kwè ou pa gen sekrè? Non. Ou ka esplike m de patnè dyaspora ki ou fè pou pitit fi m nan? Kiyès ki di w m fè pou pitit mwen? Ki ou fè pou pitit fi m nan? Kiyès ki di w m fè pou dyaspora pou li? Non, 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 se pa yo di w. Pa antre kiyès ki di m. Ban m esplikasyon an avan. M pa ka ba w esplikasyon, m pa konn de kisa w ap pale a. Ou Pa konn de kisa m ap pale a? Non. Lòt fwa m sòti, m di w mwen sòti, e pa vre? Pandan m retounen, mwen jwenn ou, pitit fi m nan, avèk tout nèg la andedan kay la. Oh. Sa w ap rele pitit ou pou pale ansanm avèk ou, si m pa t la, kòman m fè konnen? Non, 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 pa di m ou pa t la. M te la. Pa di m ou pa t la. Se ou menm ki rele pitit fi m nan andedan ke l gen vizit jodi a. Mwen la m ap gade tout bagay. E pandan pitit fi m nan rive, li jwenn nèg la kanpe. Li pa fè figi pou li, li di konsa, apa w pa fè figi pou mennaj ou. Mwen menm ki di sa? Wi, m ap gade tout bagay. M ap gade tout bagay. Bon, si w di mwen atravè misye. Non, non, se pa atravè non. Si m byen konprann, se konsa w vle fè lavi pitit fi m nan pase? Bon, pa m tande yo di konsa ou gen nèg sou mwen. Pase, di m. Ou te marye deja? M pa konprann ou. Oh, si m te marye, pou pa Pa mwen fò, oh, m pa konprann ou. Pa ou konnen m renmen ansanm avè w w ap di m konsa. Ou te marye deja? Kote ou t al manje, kote ou t al manje yo rakonte w pawòl sa? Kounye a la. Fè bouch ou etan direktè lekòl w ap mache fouti tout. Epi lè w ap pale konprann sa w ap di wi, m pa pitit fou non. Dayè ou pèd rezon. Paske lekòl la ou pa gen dwa koze ansanm avè m. Non, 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 non. Si men e paran w konnen mwen ansanm avè w, ou pa ka vin gen lòt nèg sou mwen. E ou pa afiche sa nan ansèy lekòl ou a. Pwoblèm ki konsa, ebyen e sa w ap mache fè nan peyi a, ou kwè lekòl la w ap mache fè sa. Afiche sa. Bon, m gentan konnen wi. M gentan konnen. Ou avèk Tèkzo. Ou avè l. Men sa k genyen? Ou avè l. Sa k genyen? Bay. Mwen m vagabon la wi. Ou pa konn ki moun sa? M ka touye w wi. A pwofesè lekòl. Sa w fè a, sa w fè a, sa w fè a, sa w fè a. M pa konprann ou. E pwofesè lekòl ou ye. W ap fè tout vye sa. Pa fè m bagay konsa. Timoun ou m ye. Pa janm pèmèt ou fè m bagay konsa tande. Antanke manman. Ebyen m pa renmen pitit mwen. Non, ou pa renmen l non. Kòman sa? Paske si w te renmen l ou pa t ap mennen nèg andedan kay la pou li. Kòm ou fin sou sa avè m, s on reyalite. Wi paske se avè m mesye a te pale, li di m s on dyaspora li ye. Pandan li di m se dyaspora li ye a, bon m konnen nan sitiyasyon n ap viv la, m wè si pitit mwen ta jwenn yon dyaspora. Mwen wè lè kanmenm n ap leve atè a. Sa fè m te oblije pale ansanm avè l. Wap leve atè a ou nap leve. Kote piti sa ye la? Depi talè map rele li m pa janm ka wè l. Sa w gen la? Sa w gen? Mwen malad wi. Kisa ye? Koze a pa ka soti? Kounya la, avantyè, dyaspora, ou konnen te prezante m dyaspora. Kounya la, li te envite m soti, kounya m al ansanm avè l. Genlè jan m wè a la, genlè ta sanble m ansent.